Yeah. E jodi a, nou kontan ansanm avèk ou. Ou menm ki sou chèn nan. E m swete nou e bòn joune de Pak. Bòn joune de Pak. Alò, m swete nou fè nou pi blan ke lanèj. Anhan. Yeah. An nou lave nou lan san anyo a. Se pa pou initil non, Jezi te vin mouri sou lakwa. Pou inikite nou yo, pou peche nou yo. Li te vin mouri sou lakwa pou l te ka ban nou lavi. Nou gen rezon jodi a la e pou nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l. Kote li ban nou opòtinite malgre mond lan an boulvès, malgre lemond boulvèse nan moman sa. Men jiska 7 minit, Senyè a fè nou gras. Nou ankò nou la, nou gen souf de vi, nou ap respire toujou. Lòske Jezi te mouri sou lakwa, hein, li pote yon kwa sou do l k ap peze l. Li swaf, li mande dlo, yo ba l diven. Yo ba l diven. Hein? Alò, ou menm k ap tande la, e alò, si w ta mande dlo jounen jodi a pandan w an soufrans, si yo ta pran dlo, ou ta mande dlo, yo pa ba w dlo. Vin pou yo ta ba w diven, yo pa ba w diven. Men yo ba w vinèg. Jounen jodi a gen opòtinite pou n fè kè n kontan paske fado nou yo Bondye te pote yo sou kwa pou peche nou yo, pou l ka padone peche nou yo. E lè nou gade nan Matye chapitre 16 e vèsè 21 an, kote Jezi anonse lanmò li ak rezireksyon li. Depi lè sa, Jezi kòmanse pale aklè ak disip li yo. Li di yo, Fòk mwen moute lavil Jerizalèm e fòk mwen soufri anpil nan men chèf fanmi yo, nan men chèf prèt yo, nan men direktè lalwa yo. Y a fè yo touye mwen, men sou 3 jou mwen gen pou m leve sòti vivan nan lanmò. Amèn. Nan 3 jou, se sèl mèt sa a ki gen pou wa sou lanmò. Se sèl ki ka konjige vèb mouri o tan pase. Wi. Apre l pa gen lòt ankò. E jodi a m santi m kontan dèske m kache anba zèl Mèt la. Lòske kwa sa sou do m, alò, kwa sa sou do m li pa pou initil. E lòske kwa sa sou do w, e gen de kote w pa dwe ale. Amèn. Gen de kote w, gen de bagay ou pa dwe manyen. Amèn. Alò, m santi m kontan lè m ap mache ansanm avèk Jezi. Paske lavi m asire. Paske m gen konfyans nan Bondye. Lavi m asire. Ou menm jounen jodi a, e ou ta, m ta renmen w di m ki kote konfyans ou ye, ki kote lavi w asire. Èske lavi w asire nan mouchwa? Hein? Èske lavi w asire nan yon boutèy? Alò, kite m di w jounen jodi a, Jezi pa t mouri anven, tande. Si Jezi pa t mouri anven, men gen rezon pou adore l. Gen rezon pou di Bondye mèsi. Se ou dwe balanse men w anlè pou di Bondye mèsi. Alò, byeneme, frè m, sè m, e jodi a, nou menm ki ankò k ap soufri, nou menm ki ankò k ap pase tray, men m di nou, prenez courage. Nou pa bezwen krent sa k ap pase dans le monde jounen jodi a. Paske sa te anonse. Fòk yo vini, se la pwofesi k ap akonpli. Men byeneme, e lè n rive pi ba nan vèsè 24 lan, li di, apre sa Jezi di disip li yo, si yon moun vle mache dèyè m, se pou li bliye tèt li, se pou l chaje kwa l sou zepòl li, epi swiv mwen. Ya. Ou menm k ap swiv Jezi, ou gen kwa sou do w. E kwa sa sou do, li sou do chak jou. Ou pa ka mete l atè. E si w ta gen moun k ap di, ban m mete levanjil la yon kote, lè fini m a tounen pran l. A kite m di w, yon sous dlo pa ka bay de dlo alafwa. Yon sous dlo, swa ke ou sa oubyen ou pa sa. Amèn. Ou gen de pye, men ou pa ka fè de chemen. Se yon sèl chemen pou fè. Alò, jounen jodi a, m swete nou pran tèt nou sa k ap pase nan mond lan. E nou bezwen konfòte nou ansanm avèk Bondye paske kwa sa sou do nou. Yon moun k ap mache ansanm avèk Bondye, yon moun ki mete konfyans li nan Bondye, pa ka pèdi espwa. Ou pa bezwen pè non frè m. Jodi a, si w ap pase tray. Jodi a, si w ap soufri. Si Jezi Kris te pote tout soufrans sa yo pou sou kwa, men se pa pou san rezon. Se poutèt pou te kapab ban nou lavi etènèl. Konbyen moun jounen jodi a la ki ta renmen gen lavi etènèl? Pou gen lavi etènèl, fòk ou remèt Jezi Kris lavi ou. E se pou chaje kwa ou mete sou do ou. E kwa sa sou do ou, men se chak jou. Ou pa ka mete l atè. Amèn.